W ap sere afè pa w, nan pa m ou panse m pral ba w. Ou pa janm posede anyen, ou toujou ap. Bonswa tout moun, byenveni sou paj Promo Haiti an, yon lòt fwa pou yon lòt videyo. E nou konnen non pa m deja se Black Free Shop. Se yon plezi pou mwen la avèk nou, mwen vrèman kontan. Avan mwen kontinye, m ap di mèsi, mèsi avèk tout moun ki abòne, ki kòmante videyo yo, ki toujou la, k ap tann, k ap tann kilè Promo Haiti Film ap lage yon enfòmasyon. Anfèt, nou te gen yon bèl konkou sou chanèl la kote e nou te gen yon trè bèl feyton, 2 bèl feyton ki se Maryaj Lib epi Banm Ma Baw. Ok, Banm Ma Baw. Men jan m wè a genlè Banm Ma Baw e pran lamayòl paske gen anpil, anpil, anpil fanatik k ap di Banm Ma Baw, MK epi bon, m felisite tou 2 mesye yo paske 2 nèg sa yo se 2 zanmi ke yo ye, 2 bon zanmi. E m kapab di se 2 frè, ok, yo plis ke zanmi, se 2 frè. E m panse ke nou pa t fè konkou sa a pou e minimize youn oubyen pou di youn pi fò ke lòt. Nou te jis bezwen fè yon sondaj avèk tout fanatik Strong, avèk tout fanatik MK, pou nou kapab konnen ki feyton ki rive sou moun yo plis. Men sa pa vle di gen youn nan feyton yo ki pi bèl pase lòt. Tou 2 moun yo, yo fè bèl travay. Sa pral depan de fanatik yo, sa ki rive nan sans yo plis. Se te yon trè bèl konkou e mwen menm pèsonèlman mwen felisite nou paske nou fè sa trè byen, nou kòmante, nou pa joure anba pòs lan pou nou di de kòmantè ki kapab deranje lòt la, men nou te fè sa trè trè byen. Fanatik mwen yo se yon pakèt fanatik ki sivilize. Chapo ba pou nou. Jodi ankò, jan nou deja wè tit lan avèk miniature lan, nou gen yon lòt konkou. Piske nou konnen Banm Ma Baw se yon feyton ki tèmine, ki tèmine, ok, epizòd 50 lan. Nou kapab di ke jodi an nou vini avèk yon lòt, yon lòt konkou. Lòt konkou sa se kote ou pral kapab wè tout foto aktè, aktris ki te patisipe nan feyton sa, ou pral kapab di men atis prefere w la epi w ap ba l pwen. W ap kapab ba l pwen sou 10, ok. W ap korije sou 10, ou gen dwa di atis man li se MK, m ba l 10 sou 10, oubyen m ba l 9 sou 10, m ba l 8 sou 10. Konsa tou ou gen dwa di se Anabèl, m ba Anabèl 6 sou 10, m ba Anabèl 5 sou 10. Sa pral depan de fason ke li te rive sou ou nan feyton an, nan epizòd la. Sa pral depan, gen dwa se Milova ki rive sou ou, di aktris, aktris prefere m nan se Milova. Ou ba li 8 sou 10, 9 sou 10, 10 sou 10. Konsa tou ou ka di men sa w te renmen nan feyton an anba pòs la. M panse ke se yon trè bèl, se yon trè bèl inisyativ kote nou pral kapab jwenn anpil enfòmasyon e sa pral fè fòs aktè yo tou, aktris yo lè y ap gade jan nou ap apresye talan yo, apresye travay ke yo fè a, nou kapab mete yo e an evidans pou nou kapab ede yo pwogrese. Jan nou wè l la, nou pral kapab wè foto chak grenn aktè avèk aktris sou paj lan epi pou nou kapab vote. Pa bliye ke se te yon trè bèl feyton, nou kapab ekri anba pòs la tout bèl, tout bèl, tout bèl mo ankourajman ki gen pou nou kapab ankouraje staff MK Agency an e pou bèl travay ke lap fè, lap retire strès lakay moun epi lap, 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 lap fè anpil bon bagay pou nou. Rete branche, nou pral ale avèk konkou an kounya. Ou prè pou vote? Ou prè pou vote? Ann ale konsa. W ap sere afè pa w, nan pa m ou panse m pral ba w. Ou pa janm posede anyen, ou toujou ap. ap plenyen. Bagay yo pa ka fasil konsa. Pèsonn pa egare nan mond sa. Pran pòz entèlijan w ap ban m kou. Si mwen ba ou fòk ou ka ban m tou. Ban m ma ba w. Yeah, bagay yo se. Ban m ma ba w. Si pou mwen ba ou, fòk ou ka ban mwen. Tout aktè sa yo nou sot gade la, yo gen chanèl YouTube yo. N ap pran le ka de Dalonso Philippe ki se MK Motion. N ap mande tout fanatik, ou menm ki poko abòne avèk chanèl MK, ou kapab ale fè sa paske misye ap fè yon bèl travay. E nou gen Milova tou, Milova ki gen chanèl YouTube li e ki gen yon bèl mini seri, ou kapab ale al swiv Milova sou chanèl li an ki se Milova Fans, ok, Milova Fan, ok, nou kapab di sa konsa. Epi nou gen yon trè bèl atis ke nou renmen anpil ki se Blood New York, ke yo renmen jan l jwe stil li a. Misye gen yon chanèl ki rele Blood New York. Kon w fin gade videyo a la, al klike, al gade bèl ti videyo funny Blood New York fè, epi abòne avèk chanèl Blood New York la. Epi nou gen Konpè Bòzò, nèg ridikil la, nou konnen ki gen yon mini seri la k ap byen mache, epi nou kapab abòne avèk chanèl Konpè Bòzò a pou nou kapab jwenn plis de atis la. Epi nou gen Fednaelle ki gen chanèl pa l ki se Fedna François. Nou kapab ale pou nou al abòne avèk chanèl Fednaelle la. Epi nou genyen prèske tout aktè yo, aktris yo Trankil, Christie, Anabelle, tout moun sa yo, yo genyen chanèl, nou kapab ale al ba yo love lan. Pa montre yo ke nou renmen jan yap jwe men ankouraje yo, al nan chanèl yo, abòne, ankouraje atis yo pou yo kapab pwodwi plis pou nou. Pa bliye ke chak atis sa yo, yo gen ide pèsonèl yo, yo kapab pataje avèk nou nan yon videyo e pou yo kapab moutre nou ke sa yo ka fè, yo pa sèlman yon aktris men yo son ekriven tou, yo kapab kreye des aktivite menm jan MK Motion fèl. Nou kapab al ankouraje yo, al ba yo love lan pou nou kapab rete konekte avèk yo plis.